Yo touye kòdonatè nou, baz 47, Badou. Badou se te papa chak grenn nan nou ki anndan baz la. Badou se t on saj. Badou te jis gon mesaj ke l t ap pote pou peyi a, pou baz 47, e l te kòdone nou. Jounen jodi an, yo asasine Badou. Bon, definitivman, m pa gen enèji, mwen pa kapab. Yo fè tantativ sou mwen. Mwen te gentan kouri mwen menm. Mwen lage tèt mwen nan yon ravin. Jiskaprezan m poko bon. Mwen gon pye mwen fraktire. Dwèt sa a mwen ka pèdi. Se lopital m apèn soti. E batay sa a, otomatikman yo tiye Badou. Se yon dife k t ap limen, anpi yo vin vide lwil sou li. Anfèt, ou menm ou se yon pèsonaj piblik, m kab di figi w toupatou, sou tout televizyon, nan laprès, sou tout rezo sosyal yo, yo konnen w kòm yon avangadis, yon moun ki ap batay pou chanjman, ki ap batay bò kote mas yo. Èske ou menm ou pa pè pou pwòp sekirite pa w aprè lanmò kowòdonatè baz 47 la? Di dyab bonjou, l ap manje w. Pa di l bonjou, l ap manje w. Kote nou ye a, nou pa ka fè bak. Pa fè bak. Pa fè bak. Yo mèt tiye m. Nou pa fè bak. Jiskobou.